Depi m piti manman m ap di m fè byen se frèt. Li difisil pou m jwenn yon bon zanmi, mefye m de trèt. Devan je w y ap souri, dèyè do w se frèt. Y ap swete w bòn reyisit, y ap kwaze dwèt pou w fè echèk. Y ap bwè nan kanari a, men yo bliye sous la. W ap jwe nan menm ekip ak yo la. Lè balon pral gòl yo vle latouch la. Fòk m ta raple w yon taktik m pran fanm sa nan men misye kanmenm. Bèl imaj an aksyon. Waw! Gade yon ti grenn mango lòlòz. Bonswa. Se pa Faby? Wi. Waw, cheri, ou vrèman nice wi. Mèsi. Yo, m pap ba w manti cheri. Depi lè m te wè w kay jèn ou an, la fwa dènyè a cheri, batman kè m m pap ba w manti. M te tou kite l andedan chanm nan, m ale san kè cheri, tèlman m renmen w. Bon, byen amenajman pou mwen menm. Kòman pou yo menm nan? Depi a 2 zè l di m vin tann li la. Ban m eseye rele l m wè sa k ap pase. M pa ka kache santiman ke m gen pou ou a, pou sa m gen avèk ou isi a. M pap ba w manti, m tèlman renmen w, si toutfwa se pa midi sa pou m gate pou m kapab ansanm avè w, m tou prèt pou m fè l. Paske m pa konn manje nan bòl misye menm. L ap sot la. Non, men m gen mennaj mwen, mwen m pa ka kite l pou ou. E m renmen. M ap rele w, ou pa janm pick up telefòn nan, sa k pase? Non, m te nan wout la, m t ap pale a Djouby Bèl Imaj, patnè ki te vin lakay mwen avan yè ki te vin kote w la. Ya, sa k pase? Sa misye genyen? Li se yon tèt cho li ye menm. Li la, l ap koze avè m. M tande l renmen m, li ta vle posede m nan vi l. M di l non m p ap kapab. M di e si m di w sa ou konnen kisa l ap fè? Ou wè pa gen zanmi vre. Sa k la zanmi m, m gen mennaj mwen, wè se li m chwazi posede, l ka fè tout bagay. Pa gen zanmi vre. Non. M di l non, m p ap ka avè l. Li di m o m ap ba l repons, l ap tann yon repons. Epi avan ou wè jan l te vin lakay la, jan m t alèz avè l. Misye te ka touye m. Depi ayisyen ap fè fim yo resi fè yon bon bagay men ti fim nan entèresan menm lèl fè cho men ti fim nan entèresan fòm gade. Depi m piti manman m ap di m fè byen se frèt. Li difisil pou m jwenn yon bon zanmi, mefye m de trèt. Devan je w y ap souri, dèyè do w se frèt. Y ap swete w bòn reyisit, y ap kwaze dwèt pou w fè echèk. Y ap bwè nan kanari a, men yo bliye sous la. W ap jwe nan menm ekip ak yo la. Lè balon pral gòl yo vle latouch la. Di yo trayizon an rann mwen pi fò. Kout ponya nan do a just ban m leson. Mwen pa t gen kè m pou m rayi. Alevwa pou m ta trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, renmen pwochen m, pataje. Bondye pa t ban m kè m pou m rayi. Alevwa pou m ta trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, renmen pwochen m. Kyèt menn. Depi ayisyen ap fè fim yo resi fè yon bon bagay menn. Ki pa fè la wi baz. Yon ti fim map gade la men. ekstrèm la, papa. Oh, m te wè ti fim sa deja, wi. E wi, men. Wi, vrèman bèl, wi, vrèman enteresan, wi. Enteresan anpil, wi, papa. Oh. Ou wè m santi yon chalè la menm, m oblije chita pou m gade, men. E vre, men. Toulèka, men, pase m pase bò bri la, men, sa k ap fèt, men, anfòm, men. Ah, nèg poze, men, n ap distrè, men. Toulèka, men, mèsi, men, avè w te ban m yon sèvis, m te renmen sa anpil, wi. Ah, monchè, sa pa pwoblèm, monchè, pa patnè m ou ye, men. Ok, frè, mwen m p ap rete, non. W ap lage, men? Wi. Men, pa gen pwoblèm, non, baz. Ok, frè. Ok, frè. Lage. Pa gen pwoblèm, baz. Ok, frè. Ok, chanpyon. Sa men fò m al nan ben lan, m al fè yon ti benyen la. Oh, oh, a m vin di chanpyon an bagay m pa gentan di li. Bon sa sa gen menm? Li pa vrèman sa pa bon pwoblèm non, kòman ou ka ede m menm? Sa l genyen kòman? Chak lè m ap bay li menm li pa janm vle montre m banm tout pwoblèm ba li. Kòman ou ka ede m menm? Gade m pa nan sitiyasyon m ka ede w menm. Pa gen pwoblèm non. Pa ban m la, pa ban m paske m gen plizyè zanmi m bezwen pale la menm. M pa ka pale avè w. M ap fè yon desann pèso avè w. Pa gen kòb pou le moman bon, èske m ap ka pote l pou aprè m? Konbyen Ayisyen ak Ayisyen m ap jere w? Pa gen danje non. Espere m. Ok, kanpe la. Oh, bro, m te byen bezwen w vin, sa k pase? Yo men, avè Djouby vin lakay la frè, pa di bagay misye pa di m non frè. De bagay 1000 goud la. Misye di m ou pa konn lajan, ou pa travay, se pa se sa k fè w pale de bagay 1000 goud paske yo di ba w 1000 goud. Tout sa se yon pakèt bagay. M t ap pale mal. Non monchè, e pa sou do frè. Si m lakay mwen nèg la vin nan baz mwen nan blòk la, l ap pale avè m. M pa ka fè nèg la wont men. Bon, ta bon. Kèt, ala mwen sot benyen men, te tèlman cho la men. M gon moun pou m tcheke la, ban m pran telefòn nan mwen. Kèt, kot telefòn mwen? M te kite telefòn nan sou kabann nan wi men. Kèt. Kot telefòn sa ye la hein men? Kèt men, ou kwè misye ta vin ap pran telefòn nan men? Jan m kwè nan misye men, misye bon patnè men kite telefòn nan la men, chache telefòn men pou n ap bare. Misye sòti devan, m pa kwè li pran telefòn. Ban m gad nan ben lan si l pa. Kèt, m pa wè telefòn nan non men. Kèt, sa m ta fè la? Bon, m ap sot deyò, m al met rad sou mwen, m sot deyò pou m konnen. Misye voye m anlè men. Epi m t ap chache telefòn m, pi non jan telefòn m bay nèg la ri, gad jan nèg la voye m anlè mal. Bon sa se pase, èske tout bagay ok? Prèske men, prèske fini ak mwen la. Banm love la pase men nou wè gen plizyè zanmi ki gentan banm gentan rayi m banm pwoblèm paske m kite m ale ak moun. Ya bon men, ta bon men, mwen t ap kontinye nan pa mwen ya. Ebyen ok men pa gen pwoblèm. Banm gade mwen sa. Konnen Ayisyen, Ayisyen nou ye fò m toujou montre ti. Oh gentan bon wi frè, ou pa valè mesaj frè. Sa ki tèlman gen kontak baz. Ebyen pa gen danje non men. Pa gen pwoblèm frè. Ya n ap pale. Ti blòdè sa se paw, Rigò lage kòw ba li. Aprann konnen twò prese pa fè jou louvri. Jalouzi fè blòdè dejwe blòdè. Zanmi ap flo zanmi, tout sa se life la pa fè pèsonn konfyans. Sa m ta fè la? Ok, m retire foto a, m retire pòch la, m ap graten. Yo, m pa pòch la non. Ah, ok, pòch la bon. Ok. reset li deja. Sa l pa ka fouti wè e pa l la menm. M te fòme sa, l pa fouti konn sa e pa l la. Menm si l ta kwaze avè l nan moman, li pa ka konn e pa l la. Li pa ka konn e pa l la menm. M retire foto l la ki te sou ekran. M reset li bon. Kounye a ban m fè lari. M ap brase sa. M pa pran pòz tande bon zanmi, bon zanmi nan bouda l. Kisa w vle? Kòman w vann kokoye a? W ap peye l 60 goud cheri. Ki kòb sa? E konsa wi, e pa nou ki fè lavi a non pitit, se M p ap kache l. A mon pèdi ray cheri, yo pa t peye w yè swa? Oh, tout kòb sa? Oh, si yo te peye w, ou pa t ap ka vin lage devèn sou komès mwen an nan lè sa. Konsa wi, talè w p ap janm yon lòt bagay. Al fè yo. Demazèl. Ah cheri, si m pa gen, demen m rele w, si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w manman. Ebyen men mwen, m sòti. Sa fèt. Anfòm. Yo, men nou ba, yon bagay m gen la, men yon afè m gen. Sa l ye la? Yon telefòn m gen nan bras wi. Ban m gade. Men monchè, yon bèl telefòn, byen lalad, wè, byen gou, dènye modèl. Bon, mwen lè w ap di bèl, si l bon, m ap achte. Ah cheri, bon m di w li bon. Dreadlock. Hey, Wally, sa k ap fèt? Ah, ou konnen tout bagay anfòm wi papa. Lakay ou m ta pral la wi men. Avan m fin fè ide pou m antre lakay ou a men. E m gon ti delijens nan wout la, m oblije m pa ka ale. Sa k pase menm? Ben, sa frape, ou konn travay yo pa gen tan epi ou gen chans paske ou pa t ap jwenn mwen. Aktyèlman la se sòti m pral sòti la, se machin nan y ap voye pou mwen la. Paske. Telefòn sa kout ki nan men w la cheri, ou konn konbyen kòb li koute? Li koute 6000 pèso. Tout kòb sa? Wi but, li koute 6000 pèso but mwen m pa menm, e paske m santi m gon pwoblèm la m bezwen al jwe yon bagay, e sa k fè m ap brase ansanm avè w wè. W ap ba li 2000? 2000? Men, 6000 pèso m pou ban m 2000? Antoulèka men, bon èske w ka ban m 2500 non cheri? Kot papye? Papye manman, genlè fèk desann, fò m andeyò e nan magazen w vin la? Wi, oh, nan magazen. Non cheri, pa gen bagay papye w ap pale a la cheri. Sa k se pa vòlè sot. Ah, sa se ou menm sa ye nan lespri w sa ye. Dayè ou pa two pa t kenbe m, m mèt di sa w vle. Ou pa ka ban m papye m pa p achte. Ah chouchou, pran non, pran non cheri. Pa bagay la non. M pa ka achte l, fò w ka ban m papye. MC Boy non paske daprè enfòmasyon y ap ban mwen, l ap ban mwen ratman nan travay la wi. Monchè, afè MC Boy sa, misye te rele m tou senp, e tou dènyeman li te di m konsa ke li gen yon delijens la. Men tou senpleman m pa konn kisa l genyen jis, men l te di m p ka vini. Ou konprann? Men, m espere ke misye gen pou l vin nan travay la paske misye pa konn bay pwoblèm nan travay vre. Antouka pale li, pale li paske. M ap pale ak misye, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm direktè. Manman jere pitit gason w cheri ah. Kòm telefòn nan pa gen papye, m ap ba w 2000 pèso. Si w vle w vle, kòm ou di li ye, m ap ba w 2000 pèso. Oh gade eta fi a mesye ah Antouka frè m ban m 2000 pèso a non m lage m. Chè ban m 2000 pèso a senpleman zanmi. Fi a tèlman di mwen premye fwa m wè yon fanm rèd konsa wi. M make figi w, si mèt pou yo ta men nan men m ap vin dèyè w. Ah men sa afè paw cheri men m lage m ale. Mwen gen yon zanmi mwen te gen pou m te met nan travay la, e m te di fòk mwen ansanm avè w anvan, ou konprann sa m di w la. Men, misye pa yon nèg ki bay pwoblèm, misye konn travay, ou konprann sa m di w la. Men tou senpleman, m te di m ap di w sa avan. Kisa w panse de misye? Ou konn kòman travay la fonksyone, m pa gen pwoblèm pou yon moun ou ka mennen, ou konprann, il sifi ke ou konnen l byen, li konn travay, li ka bay bon randman nan travay la, sa vle di l p ap ban m pwoblèm epi nenpòt bagay m ap fè w konnen. Bon, pa gen pwoblèm. Ou konn n ap pale de sa tou epi m ap vin travay e si tout fwa e nan wikenn tou ou ka rele m si tout fwa bagay yo ap mache. Non trankil m ap rele w donk tout bagay ap fonksyone nòmal ke jan w konnen l lan paske ou konnen travay la fòk nou fè l men nou n ap fonksyone avèk moun ki konn travay e ki gen potansyalite pou travay. Pou m te rive lakay ou a so kòm w ap sòti m ap tou sòti ansanm avè w. Ebyen ok ann ale. Men mwen a pye papa. Non machin nan devan la ann ale. Yo pral pote l pou mwen. Ah pa gen pwoblèm. Wa tou ban mwen yon lit pou mwen. Pa gen pwoblèm. Machin mwen, machin ou. Pa gen pwoblèm. m di blòdè sa se pa w. Bigo lage kò w ba li. Aprann konnen twò prese pa fè jou louvri. Jalouzi fè blòdè dejwe blòdè. Zanmi ap flan zanmi. Tout sa se life la pa fè pèsòn konfyans sispann di blòdè sa se pa w. Bigo lage kò w ba li. Aprann konnen twò prese pa fè jou louvri. Jalouzi fè blòdè dejwe blòdè. Zanmi ap flan zanmi. Tout sa nan vi a pa fè pèsòn. Frè m, nèg la poze menn. Apa m ap pede rele w depi avan yè m pa janm jwenn ou menn. Yo, telefòn mwen pèdi papa. Bon menm mwen m pa ka eksplike kòman telefòn nan pèdi menn. Sèl Djoubi bèl imaj ki te vin kote m lòt bò a menn epi telefòn nan sou kabann nan. Misye ale prezans mwen menn. Djoubi bèl imaj anba menn ap pran sou telefòn. Mwen pa telefòn pa w la menn. A monchè a kèl ide menn. M pa kwè misye ap fè m aksyon sa menn. Misye patnè m li ye menn. Misye pap pran telefòn nan m pa kwè menn. M pa fin kwè sòti a pa. Ah ou pa kwè, misye patnè m ye se vre men jan misye a, misye sanble yon bèl ti vòlè wi men. Ah m pa kwè menn, m pa kwè misye ap fè m aksyon sa menn, m pa kwè baz. Misye ale prezans mwen. Antoulèka m wè Djoubi bèl imaj ap vann yon bwason telefòn anba menn. Li pat gen telefòn. Moun k ap rayi moun pou sa li posede, se moun sa yo ki toujou mache tèt bese. Si m trete w tankou frè mwen, m fè w konfyans avèk tout kè m, pouki w oblije trèt mwen? Dèyè do m w ap ri nan malè. Gerizon sa rann mwen pi fò. Malè sa p ap rive m ankò. Di yo trayizon an rann mwen pi fò. Rann mwen pi fò. Kout ponya nan do a just ban m leson. Mwen pa t gen kè m pou m.